vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Se vòlè, wi, vòlè, vòlè, wi. Ooh, jodi a pastè a fè yon bèl prèch li ba yo. Men se pa sak tou nonm sa non gasonm. Ou konnen depi se mwen ki nan kwizin se bagay tèt chaje nèt. Banm baw goute yon ti vyann. Ki bon ti vyann sa? Epi gad jan li fen. On ti vyann mouton wi. Ey jan sant vyann sa ap ba moun pwoblèm la, ki mèt Mimi pa la? Sat la? Konnen li sot la avèm la. Mimi! Mimi! Ey kay nan fi tou wi, e pa chat cho an demi la non. Mimi! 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 Pran yo pran chat la. Pwoblèm wi. Moun isi pa vle wè chat a moun ak je. Bon moun yo jwenn wi. Mwen li moun pa konn jwe ak bèt anm. Dènye chat moun sa p vòlè. Sa li fè la man? Mwen priye pito non, jan Jezi bon. E granmoun fè sa ou gen pou fè tande jenòm. Gen materyèl m pa gen, banm rele yon lòt pi gran. Alo. Oh ayibobo fanmi. Nou anfòm. Wi mon konpè son chat wi m gen lakay la m pa wè, chat la disparèt, pran yo pran l. M konnen son ekspè ou ye nan domèn sa. Oh m ap jere sa. Wi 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 m konnen w ka jere sa. Avan midi tout bagay ap regle. Ok. Enben fanmi chat la pral jwenn jistis. Enben dakò mon konpè. Mwen poko, poko. Chat la te gon fyèv, m pat ka gade k ap soufri, m tiye l m kanpe soufrans l. Ki bagay? Se lou sa t ap di ki fen an wi. Sa vle di m manje nan chat la tou? Wi jezi m mouri. Mezanmi pitit rele legliz la di yo kenbe nou nan lapriyè. Mezanmi jezi di Bondye edem priye non senyè.